Alelouya, glwa a Dye, mèsi Seyè. Amèn, amèn, amèn. Zanmi m, frè m, sè m yo nan Jezi, lapè e gras Bondye byen miltipliye sou lavi nou an abondans. Alò mwen salye nou trè fò maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. E kòman nou ye? E kòman nou leve maten an? Ebyen kòman moman yo te pase pou nou? Alò maten an mwen santi m kontan pou m kapab ebyen salye chak e sèvant, chak sèvitè. Ebyen ou menm ki konekte nan kèlkeswa peyi konekte an. Alò maten an se yon reyèl plezi pou nou menm pou nou antre lakay ou avèk priyè matinal sa a maten an kote nou pral pase yon moman nan lapriyè. Paske nou dwe priye si nou vle kase tout kòd vye peche gen fòs nan san Kris. Ebyen, m ta kapab di se nan lapriyè tou, ebyen, gen anpil bagay, ebyen, gen anpil ènmi, gen anpil, ebyen, pwoblèm, ebyen, gen anpil difikilte ki kanpe devan nou. Ebyen, si nou te rete nan lapriyè, si nou te rete fokis nan lapriyè, nou t ap rele Bondye, ebyen, e menm jan kantik lan di an pou nou pote tout ba li nan lapriyè. Ebyen, maten an, nou pral pase yon ti moman nan lapriyè ansanm avèk ou. E nou santi nou kontan maten an pou nou kapab antre lakay ou e nou salye w trè fò nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Alò, mes frères et sœurs en Jésus Christ, ebyen, nou pral jwenn lèkti nou maten an, se nan Pwovèb. E n ap jwenn lèkti nou maten an, ebyen, se nan liv Pwovèb ke n ap jwenn lèkti nou maten an. Ebyen, se nan Pwovèb 15, n ap kòmanse l nan vèsè 9 la, e n ap rive l nan vèsè 22 a, a la glwa de Dye. Alò, nou li pawòl la konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Seyè a pa ka sipòte jan mechan yo ap viv la, men li renmen moun k ap fè sa ki dwat devan li. Moun ki fè sa ki mal mèt pare tann pinisyon yo, men, moun ki pa ka sipòte pou yo pini yo pa lwen mouri. Seyè a konnen sa k ap pase nan twou san fon an ak nan peyi kote mò yo ye a. Ou pa bezwen mande si l pa konnen sa k ap pase nan kè moun. Moun k ap pase moun nan betiz pa renmen moun rale zòrèy yo. Yo pa janm mande, yo pa janm mande moun ki gen bon konprann konsèy. Lè kè ou kontan, yo wè sa sou figi ou. Lè ou nan lapenn, ou kagou. Yon moun ki gen konprann toujou ap chèche gen konesans. Men, moun sòt pran plezi nan pale koze san sans. Lè ou nan lafliksyon, chak jou se pwoblèm. Men, lè kè ou kontan, lavi se yon fèt pou ou. Pito ou gen anpil byen, pito ou pa gen anpil byen, men ou gen krentif pou Bondye, pase ou rich epi pou ou nan tèt chaje. Pito ou manje mayi moulen blanch ak moun ki renmen ou, pou ou manje vyann oubyen gra ak moun ki rayi ou. Alelouya. Yon moun ki gen san wo ap pouse dife, men moun ki pa fè kòlè fasil toujou ap mete lapè. Lè ou pase ou wè pwoblèm toupatou. Lè w parese, lè ou parese ou wè pwoblèm toupatou. Men, pou moun ki pa pè travay, pa gen pwoblèm pou rete l. Alelouya. Yon pitit byen elve fè kè papa l kontan. Men, yon moun ki san konprann meprize manman l. Moun ki san konprann kontan lè y ap aji tankou moun fou, men moun ki gen konprann ap toujou fè sa ki dwat. Lè ou pa pran konsèy, plan travay ou p ap mache. Lè ou pran konsèy nan men anpil moun, ou mèt sèten travay ou a ap mache byen. Parole du Seigneur. Alò se la nou te li pou ou, ebyen nan Pwovèb, nou sot li pou ou nan Pwovèb 15, vèsè 9 avèk 22. Nou li pawòl la konsa, ebyen nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa maten an. Alò maten an fanmi m yo e ke nou sot li pou ou, ebyen nan vèsè sa yo, kote de sèvitè an li menm li t ap pale, li t ap di nou konsa ke, ebyen, lè nou gen bon konprann, anpil bagay ke nou p ap fè. Lè nou gen bon konprann, gen anpil bagay ke nou ta anvi fè, men nou p ap fè yo, paske, ebyen, nou se moun ki gen bon konprann lakay Seyè a. Paske, imajine w lè w gen bon konprann, gen anpil bagay dèfwa m ta kapab di w, ebyen, ke ide w, ke konpòtman w, ou konprann, sa vle di, e atitid ou, sa vle di fason w pale. Paske lè w se yon kretyen ki gen bon konprann, gen anpil bagay ou p ap chwazi fè. E lè tou ou ta fè yon bagay ki pa bon, fò w admèt, ebyen sa w fè a pa bon pou yon moun ka korije w. Paske depi nou nan Bondye, nou se timoun k ap grandi, nou se timoun ki nan fòmasyon. Nan Bondye pa gen pi gran. Nou tout se efò n ap fè. Ou ka panse w pi gran jodi an, epi demen si Dye vle se ou k pral tonbe. Ou ka panse sè entèl, frè entèl, ou te wè swa k potko konvèti a, epi ou menm ou panse w konn Bib la, ou panse se ou k konn Bondye pase l. Epi w ka sezi wè Bondye rele l. Epi li menm li pase kite w dèyè. Ou konprann? Paske nan Bondye se efò n ap fè, pa gen pi gran, pa gen m konn Bondye. Pa gen moun k ap janm ka fin konn Bondye vrèman. Èske nou. Amèn, amèn. Wi, p ap janm ka gen moun k ap fin konn Bondye. Nou tout se efò n ap fè lakay Bondye. Se menm jan pou wè pawòl lan di, ebyen, depi yon moun gen san wo, tankou yon moun k ap pouse dife. Men, moun ki pa fè kòlè fasil, enben, toujou ap mete lapè. Alelouya. Enben, l ale nan vèsè 22 a pou l di, lè ou pa pran konsèy, plan travay ou p ap mache. Lè ou pran konsèy nan men anpil moun, ou mèt sètèn travay ou ap mache byen. Kidonk, li enpòtan, sa vle di, pou n toujou gen yon moun pou n ta kapab mande konsèy. Li toujou enpòtan pou n ta kapab mande, enben, kèk pi gran konsèy lè nou pral fè yon bagay, pou nou pa fè bagay yo avèk emosyon. Paske lè w se kretyen, fò w pa aji avèk emosyon. Ou konprann? Fò w pa aji avèk emosyon. Kidonk, li enpòtan. Ou nan fwaye a la, madanm nan, mari a fè w yon bagay, eseye mete sajès lan nan nou menm. Mande Bondye pou l mete plis sajès, plis bon konprann. Souvan anpil fwaye kraze, enben se akoz de sa, paske kisa? E pa gen konprann nan mitan nou vre, pa gen sajès, ou konprann? Olye tankou pou nou ta chita pou n antann, pou n antann nou pou n retranche sa k pase a, men nou pito rele yon zanmi, yon zanmi li menm ki gen de twa kat menaj, ou konprann? Paske lè w rele yon moun konsa, otomatikman gen moun, gen moun vrèman ki ka gen de twa kat menaj lan, ki pa konn bon, ki pa konn Bondye epi k ap ba w bon konsèy, men konsa tou, gen ki pral lage w nan tou. Kidonk li enpòtan lè n ap viv nan fwaye yo, e ke lè yon bagay pase, ebyen pou n eseye e mande Bondye pou l mete plis konprann, e pou l mete plis sajès, ebyen nan nou menm, pou n kapab aprann dyaloge, pou n kapab aprann renmen madanm nou, renmen mari nou, e viv an fami, renmen fanmi an, renmen pitit. Ou konprann? Paske sa yo vrèman enpòtan pou yon kretyen ta dwe gen bon konprann lakay ou, e konsa w ap wè tout kote w ap pase, lè w rive yon kote, se pa ou k pral di w se kretyen, men atitid ou, fason w pale, langaj ou, konpòtman w ap deja pwouve sa maten an. Enben maten an, frè m yo, e ke ou konnen chak maten fòk nou genyen kèk ti konsèy pou n ta kapab pote pou ou sou plizyè pwen. Paske m ta kapab di levanjil lan li menm li pa sèlman ebyen e priye men fòk gen konsèy, fòk ou kapab tande konsèy e se aprè konsèy yo, enben ou menm si w metrize yo, enben w ap wè sajès Bondye, Sentespri Bondye ap rete demere, enben nan lavi w. Ou konprann? Paske l di nan vèsè 12 lan, moun k ap pase moun nan betiz, pa renmen moun rale zòrèy yo, yo pa janm mande, yo pa janm mande moun ki gen bon konprann konsèy. Enben, maten an, aprann mande moun ki gen bon konprann konsèy. Aprann mande moun ki fè eksperyans nan bagay pase w konsèy avan w menm w al foure tèt ou ladan l. Ou konprann? Donk, li enpòtan maten an. Enben, mè frè e sè, nou pral lapriyè Bondye. Nou pral desann nou, nou pral leve vwa nou ansanm. Enben, pou n al lapriyè Bondye maten an. Paske si l fè nou dòmi, l fè nou leve maten an, s on gras ke nou menm nou pa merite. Enben, nou sipoze remèsye l pou sa, paske se pa nou ki pi bon, se pa nou ki pi, ebyen, pi diy pase tout lòt yo, ki pi pafè pase tout lòt yo. Dakò? N ap leve vwa nou ansanm maten an. Nan Sòm 121, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu fidèle, Dieu réel, l'alpha et l'oméga, commencement et la fin. Dieu de grâce, Dieu de bonté. Seyè Dye ou menm ki se Bondye k ap renye pou tout tan, maten an, Pè de glwa, men nou desann nou devan tabènak beni w. Nou desann nou devan twòn de glwa w, Seyè Dye, nou egzalte non w, nou glorifye non w. Nou di w mèsi, Seyè, pou sa ou ye, pou sa w fè nan lavi nou maten an, Pè de glwa. Ebyen, Bondye, maten an, Seyè Dye, ebyen, Letènèl, nou remèsye w, Pè de glwa. Nou remèsye w maten an pou yon si bèl nwit ke w te fè nou pase, Seyè. Kote w fè nou dòmi, ou fè nou leve, ou pa t kite anyen mal te rive nou, te pran kontwòl, ebyen, nwit lan pou nou, Seyè Dye. Ebyen, malgre Letènèl dèzame tout tantativ ènmi an t ap fè, men Bondye, ou pa t kite okenn mal te rive nou. Ou pa t kite anyen mal te rive nou, Seyè Dye. Ou te kanpe pou nou, ou pa t abandone nou, Seyè Dye. Ebyen, ou te pran defans nou, Pè de glwa. Ebyen, maten an, Seyè Dye, men nou, amèn. Men nou prezante maten an devan twòn ou, Seyè Dye, avèk sila yo, Letènèl dèzame, maten an. Amèn. Ebyen, Bondye, maten an gen moun ki ajenouye devan kabann yo. Maten an gen moun, Seyè Dye, ki poko leve. Maten an gen moun yo plane, Seyè Dye. Alelouya. Ebyen, y ap mande w pou w fè gras maten an. Y ap mande w padon maten an pou yon bagay ke yo te fè, Seyè Dye. Ebyen, pandan semèn nan, pandan fen semèn nan, bon bagay yo fè nan lavi yo maten an. Ebyen, Letènèl dèzame, ebyen, ki mete yon dlo nan zye, ki mete yon tristès, ebyen, nan lavi yo maten an, Seyè Dye. Ou menm ki wè kè, ou menm ki wè panse, ou menm, Seyè Dye, ebyen, ki konnen toutotan, amèn, toutofon, ebyen, e lavi nou, Seyè Dye, ebyen, tout, ebyen, Letènèl, ou menm ki, amèn, ki konnen, amèn, alelouya, ebyen, Seyè Dye, ou menm ki konnen kè nou, ou menm ki konnen panse nou, Seyè Dye, menm avan nou panse, ebyen, ou menm ou te gentan konnen kisa nou pral panse, menm avan, Seyè Dye, ebyen, nou t al fè yon bagay, ou te gentan konnen, Seyè Dye, nou pral fè tèl bagay. Ebyen, maten an, Seyè Dye, n ap mande w pou w kapab maten an, Seyè Dye, kanpe avèk nou, pou w kapab, Seyè Dye, maten an, oryante nou, Seyè Dye. Pa kite nou tonbe, amèn. Pa kite nou tonbe nan twou, pa kite nou tonbe, amèn. Ebyen, Bondye, ebyen, nan fè de bagay, ebyen, ki pa nan volonte w, Seyè Dye. Paske si ou menm, Pè Letènèl dèzame, amèn, menm avan ke nou panse, ou gentan konn sa nou pral panse. Menm avan nou di yon bagay, ou gentan konnen kisa nou pral di. Enben, maten an, Seyè Dye, men nou prezante lavi nou devan twòn ou, Seyè Dye. Nou glorifye non w, nou egzalte non w, Seyè Dye. E n ap mande w maten an, Letènèl dèzame, ou kapab touche chak moun maten an ki konekte nan kèlkeswa peyi diferan maten an. Nou remèt lavi yo ba ou, Seyè Dye. Maten an, Letènèl dèzame, gen moun k ap mande w gras maten an. Gen moun k ap mande w pou w touche yo maten an. Ou menm ki gen tout pouvwa, k ap renye pou tout tan, Pè de glwa, ebyen maten an, Seyè, men nou prezante lavi nou ba ou, men nou prezante lavi nou ba ou, Seyè Dye. Nou prezante lavi sila yo, Letènèl, maten an, Bondye vivan, ki bezwen yon touche. Alelouya. Ebyen maten an, Seyè Dye, n ap mande w kapab kanpe pou nou. Kanpe pou nou, Seyè Dye, pale pou nou, paske nou pa gen pèsonn, se ou n ap rele, Letènèl. Nou pa gen espwa pèsonn, nou pa gen espwa yon fanmi, nou pa gen espwa yon zanmi. Nou pa gen espwa, Seyè Dye. Amèn, alelouya. Yon moun k ap, ebyen, pote nou sekou, apa de ou menm, Seyè Dye, maten an, Letènèl. Ebyen, amèn, alelouya. N ap mande w kapab mete fòs nan feblès nou maten an. N ap mande w, tanpri, Seyè Dye, mete gras ou nan lavi nou. N ap mande w, tanpri, maten an, fè nou gras ankò, Seyè Dye. Pa gade sou peche nou yo, pa gade sou inikite nou yo, paske dèfwa, Bondye vivan, dèfwa nou pale de bagay ke nou pa dwe pale. Dèfwa nou tande sa n pa ta dwe tande, nou di sa n pa ta dwe di, nou wè sa n pa ta dwe wè, Seyè. Men nan gras, amou, konpasyon e mizèrikòd ou make an, n ap mande w ou kapab kanpe pou nou, ou kapab fè nou gras ankò, Seyè Dye. N ava temwanye grandè w, n ava di jan w gran, jan w mèvèye, jan w toupwisan, Seyè Dye, lè maten an, Pè de glwa. Nou remèt lavi nou nan men w, Seyè Dye, maten an. Gen nan nou, Seyè Dye, ki pral pran divès wout maten an pou sòti. Gen tou, Seyè Dye, se nan kay la y ap rete, enben, pou yo fè menaj maten an. Gen moun, Letènèl dèzame, enben, Letènèl, enben, se yon mache, amèn, se wout mache l pral pran, Seyè. Gen moun, se wout travay li l pral pran, Pè de glwa, demen maten an. N ap mande w kapab, enben, pwoteje nou. N ap mande w kapab, enben, pran kontwòl wout lan pou nou. N ap mande w tanpri, Seyè Dye, enben, ke Sentespri w kapab, enben, rete demere sou lavi nou. Ke Sentespri w kapab gide nou maten an. Alelouya, glwa. E n ap mande w tanpri, Seyè Dye, ede nou gen lespri bon konprann. Ede nou fè de bagay, Seyè Dye, enben, ki ap nan volonte w, ki, amèn, alelouya, ki ap fè w plezi. Pa kite nou fè bagay k ap fè lèzòm plezi, men ede nou fè tout sa k ap fè w plezi, Seyè Dye. Enben, maten an, ede nou rete sou liy nan, ede nou rete nan volonte w, ede nou, Seyè Dye, enben, pou n vin pi fò, ede nou pou n vin pi pwisan, pou n vin, Seyè Dye, alelouya, enben, nan lè sa a, amèn, amèn. Wi, Seyè Dye, ben maten an, Bondye vivan, ede nou pou n kapab avanse vè lavan, paske batay la pa dèyè, Seyè Dye, men se devan li ye, Pè de glwa. Amèn, alelouya. Enben, nou deja nan gè, fòk nou batay, e fòk nou batay, Seyè Dye, enben, jiskaske, enben, nou ranpòte laviktwa, Seyè Dye. Alelouya. Men paske Bondye vivan, amèn. Wi, enben, Seyè Dye, ou menm ou pa peye kòmansman, men se lafen ou peye. Enben, sa fè m konprann maten an, Letènèl. Enben, Bondye vivan, nou bezwen fòs, Seyè Dye, pou n avanse. Nou bezwen fòs pou n avanse vè lavan, Seyè Dye. Lè n ta vle dekouraje, men ba nou fòs ankò pou n kapab reziste. Ba nou fòs ankò pou n kapab kenbe. Ba nou fòs ankò, Seyè Dye, pou n kapab lite. Enben, maten an, Seyè. Alelouya, glwa. Enben, nou remèt, Seyè Dye. Amèn. Enben, Bondye vivan, dosye chak moun maten an nan men w, nan men w, Seyè Dye, maten an, ou menm Letènèl dèzame ki konn pale, ou menm Bondye vivan ki te pale, enben, pou fanmi Laza yo, ou pale pou pèp Izrayèl la, Seyè Dye, ou pale, Seyè Dye, avèk Moyiz, ou pale, Seyè Dye, enben, pou twa jèn Ebre yo, te kanpe avèk yo nan founèz dife a, enben, maten an, Letènèl dèzame, enben, n ap mande w maten an, kanpe pou nou non, Seyè Dye. Kanpe pou nou non nan lit lan nou ye a. Kanpe pou nou nan konba sa nou ye a maten an. Nou pa gen pèsòn. Enben Bondye vivan, se ou menm ki ka touche, se ou menm ki konn geri. Enben maten an Seyè Dye, men amèn alelouya. Enben men sèvant sèvitè yo maten an. Amèn alelouya. Enben genyen Seyè Dye k ap soufri avèk yon maladi. Amèn. Wi genyen maten an Seyè Dye alelouya. Bondye ki leve avèk yon dlo nan zye. Men se ou menm ki Bondye, se ou menm ki konn pale, ou menm lè w pale, tout letènite anvayi, enben maten an seche, amèn, seche dlo sa yo nan zye nou Seyè Dye, seche, enben dlo sa yo nan zye nou maten an, Pè de glwa, maten an Letènèl, o non de Jezi, ouvri pòt, amèn, ouvri pòt sa yo ki fèmen devan lavi nou an Seyè Dye, ki anpeche nou, amèn, ki bloke nou, ki di nou pa pase, men n konnen, o non de Jezi Kris de Nazarèt, Letènèl, nou, amèn, se pou n avanse, o non de Jezi, se pou n avanse, o non de Jezi, se pou n pote viktwa, o non de Jezi, se pou, amèn, se pou pòt la pete, e pou chenn yo kase, se pou nou libere, o non de Jezi, maten an, nou deklare libète pou chak moun maten an, ke lespri lan kaptivite, amèn, nan bitasyon, ke lespri lan kaptivite, amèn, nan perisil kounye a, ke lespri lan kaptivite nan monn envizib kounye a, o non de Jezi Kris de Nazarèt, Seyè Dye, libere maten an, libere nou maten an, libere lavi nou maten an, libere nou finansyèlman, paske gen moun, Pè de glwa, menm kay li pa ka peye, kay labou li pa ka peye l maten an, Seyè Dye, alelouya, li pa ka voye timoun lekòl, Pè de glwa, gen moun maten an, malgre, amèn, malgre l nan peyi etranje, Seyè Dye, amèn, men li pa ka travay, Letènèl dèzame, gen moun ki nan peyi etranje, Seyè Dye, ki gon dosye papye, Pè de glwa, men maten an pa ka jwenn papye, Seyè Dye, maten an Letènèl, amèn, gen moun k ap rele w, enben pou yon dosye rezidans, gen moun k ap rele w, Seyè Dye, pou yon dosye travay, gen moun k ap rele w, Seyè Dye, maten an, pou yon gerizon maten an, gen moun k ap rele w, Seyè Dye, pou divès pwoblèm maten an, men ou menm ou konnen kè yo, ou konnen panse yo, ou wè sa y ap rele, amèn, ou wè sa yo bezwen, paske Seyè Dye, menm avan nou te ouvri bouch nou, ou te gentan konnen kisa nou bezwen, ou te gentan konnen kisa nou ta pral di, enben maten an, Seyè Dye, fè l pou nou maten an, Papa, fè l pou nou, Seyè Dye. fè l pou nou, Papa cheri, maten an. Enben, n a va glorifye non w, n a va egzalte non w, n a va di sètènman, alelouya, enben, se ou menm ki Bondye, Seyè Dye, n a va di sètènman, wi, ou gen tout pouvwa, wi, Seyè Dye, ou reyèl, ou fidèl, enben, maten an nan lavi nou, Seyè Dye, pran kontwòl lavi nou, gide nou, mennen nou, Seyè Dye, pran men nou, Seyè Dye, alelouya, mennen nou kote ou vle, se pa kote nou vle, Pè de glwa, men se kote ou vle, Seyè Dye, enben, pou n ale maten an. Netwaye kè nou, netwaye panse nou, retire tout sa k sal nan lavi nou, ki anpeche lè n ap priye, ben pou priyè nou egzose. Alelouya, maten an, ke w kapab fè gras, ou kapab mete plis sajès, plis bon konprann, Seyè Dye, nan lavi nou. Ou kapab, Seyè Dye, mete plis gras nan lavi chak de nou maten an ki konekte maten an. Mete plis gras nan lavi nou. Ede nou chèche sekou ou. Ede nou rete nan volonte w. Ede nou fè tout sa ke ou menm ou mande yo, Seyè Dye. Men maten an pou nou kapab avanse, pou nou kapab grandi. E maten an, Seyè Dye, nou reklame yon onksyon tou nèf, nou reklame yon dimansyon tou nèf, nou reklame gras ou maten an, nou reklame padon nan lavi nou maten an, Pè de glwa, o non de Jezi. Paske menm jan pawòl la di, lè nou priye, Seyè Dye, se pa tande ou pa t ka tande, men se peche inikite nou yo ki mete yon divizyon, ki mete yon separasyon ant nou menm avèk ou, Pè de glwa, ebyen maten an, ou kapab fè gras, ou kapab libere nou, ou kapab lave peche nou yo. Ke san Jezi sa ki te vèse a lakwa, te kapab brize nou, pou te kapab lave peche nou yo, inikite nou yo. Ebyen, ke san Jezi sa kapab pirifye nou maten an, li kapab rann nou fò, ke l kapab rann nou, amèn, rann nou terib devan mechan yo, devan advèsè yo maten an, Seyè Dye. Men defi yo, Seyè Dye, amèn, ke ènmi yo mete devan nou yo, men nou konnen pa gen defi pou ou. Nou konnen pa gen ka kanpe devan ou. Nou konnen, Seyè Dye, pa gen anyen ki pi gwo pase w. Nou konnen montay sa k kanpe devan nou an, li pa pi gwo pase w, Seyè Dye. Miray sa k kanpe a, li pa pi gwo pase w. Montay sa k kanpe a, li pa pi gwo pase w. Maladi sa k kanpe a, li pa pi gwo pase w. Pa ka peye kay sa, li pa pi gwo pase w. Pa ka manje a, pa ka travay la, pa ka fè pitit lan, Seyè Dye, pa ka marye a, Seyè Dye, enben nan lè sa, pa ka vwayaje a, Pè de glwa, pa ka jwenn papye a, Seyè Dye, alelouya, wi, li pa pi gwo pase w, Seyè Dye, men maten an, rezoud pwoblèm nou yo maten an, Seyè Dye, di yon mo pou nou maten an, ede nou chèche wayòm nan, men Seyè Dye, nou konnen depi nou chèche w, n ap jwenn tout bagay. Nou konnen depi nou chèche w, Seyè Dye, enben n ap jwenn solisyon, enben maten an, Pè de glwa, enben Bondye vivan, ou kapab rezoud pwoblèm nou yo maten an. Ba nou yon temwanyaj tou nèf maten an, Seyè Dye. Bay chak sèvant e sèvitè yon temwanyaj tou nèf maten an sou lavi yo, Seyè Dye. Amèn. Wi, ènmi sa a ki leve dèyè yo a, ènmi sa a, dyab nan fanmi, dyab nan vwazinay sa k ap veye tonbe yo a, pou l di wi l te wè sa pou yo a maten an. Ou kapab libere yo, ou kapab kenbe yo, ou kapab ba nou fòs ankò, Seyè. Men nou, men n ap rele w maten an. Kanpe pou nou, aji pou nou, Pè de glwa. Nou remèt jounen an nan men w, n ap mande w kanpe pou nou. Amèn. Aji pou nou, pran kontwòl wout yo pou nou, pran kontwòl aktivite nou yo nan travay la, kèlkeswa kote nou pase, kanpe avèk nou, pa kite nou sèl nan konba yo, Seyè Dye. Paske gen de konba n ap mennen, konba sa yo pa konba pa nou, men se konba pa w yo ye maten an. Nou bezwen fòs ou, nou bezwen zam ou. Ede nou rete nan volonte w maten an, Seyè. Ede nou rete nan volonte w. Alelouya, glwa. Men nou priye w, Seyè Dye Toupwisan. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, men nou priye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, ki viv, ki rèy, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn, alelouya. Ke Bondye kapab beni nou, kapab gade nou, kapab pwoteje nou, kapab sekirize nou, pa sèlman pou maten an, men pou tout tan gen tan. Amèn.